Bonswa, bonjou. Nou di w byenvini sou chanèl Konsèy Sante ak Miss MJ. Se toujou yon plezi pou nou antre lakay ou pou n fè ti koze avèk ou sou sa ki gen pou wè ak sante w. Jodi a nou pral fè yon ti koze sitou sou lasante pa w, pa m, pa l e sante pa nou tout. Avan nou fè sa, m ap mande w tanpri, abòne sou chanèl la, pataje l pou nou tanpri, tanpri, epi ba nou yon dwèt gwo pous, pa bliye peze ti klòch la pou w ka jwenn notifikasyon chak fwa nou mete yon nouvo videyo deyò ki se chak semèn Bondye ba nou opòtinite pou nou fè sa. Jodi a, nou pral pale sou enpòtans omega 3 genyen nan sante yon moun, pou sante yon moun ka an full flèch, ou konprann, pou an bòn sante, gen kèk bagay ki esansyèl, fòk ou genyen yo, fòk ou pran yo. Si w pa manje manje ki genyen nan souvan, fòk ou pran siplemantè, sipleman, e pou ajoute yon bagay siplemantè sou sa w ap pran chak jou yo, sou manje w ap manje yo, paske se pa tout bagay ki genyen yo. Pa egzanp, omega 3, gen 3 eleman ladan l ki trè enpòtan. Nou gen sa k rele ALA, gen EPA, gen DHA. Toule 3 bagay sa yo se bagay nou ka jwenn byen fasil si nou manje yon seri kalite manje. Pa egzanp, si nou ta manje nuts, nenpòt nuts yo. Pa egzanp, ou ta manje almond, ou ta manje nwa, m kwè yo rele, ou ta manje fish, pwason, ou ta manje somon, ou ta manje sardin oubyen aransò, aransèl. M konn gen moun mwen yo ki renmen bagay sa yo. So, w ap jwenn jan de bagay sa yo ladan. E si ou pa genyen yo tou, genyen sipleman ke ou ka pran pou mete bagay sa yo nan vi w, paske sa trè, trè enpòtan. Omega 3 gen anpil benefis, sitou pou sante kè nou. M pa ka di w kòman sa enpòtan pou kè w, pou w ap pran bagay pou kè w genyen, rete an bòn sante. Omega 3, li fè anpil, anpil, anpil efè sou kè nou, paske si pa egzanp ou fè kolestewòl, lè w pran omega, li redwi move kolestewòl la, ki se triglyceride la, e li ede fè bon kolestewòl la, ki se HDL la, li ede l monte pito nan level, li mete l nan yon level ki pi wo pase lòt la, epi li ede tansyon desann. So, tout jan de bagay sa yo fè nou wè kòman li enpòtan pou pran omega 3. M toujou di nou sa, si w se moun nwa, ou pa gen chwa ke pran omega 3 paske li twò esansyèl pou sante nou. Paske tout etid yo fè, yo jwenn omega 3 li ede anpil moun, paske si w vin gen pwoblèm kè, kounye a ou ka gen risk pou fè atak de kè, gen risk pou fè stroke, gen risk stroke la ka fè moun nan paralize, so gen twòp risk pou evite yo, fòk nou, nou menm nou fè efò. Lòt bagay yo jwenn omega 3, ki DHA ki nan omega 3, li reyèlman, reyèlman efikas pou sante je nou, je nou, nan retina nou, e se youn ki se yon pati ki trè sansib a limyè, pa vre? Li voye yon siyal bay brain nou, bay sèvèl nou, bay sèvo nou, ou konprann? Pou fè l konnen ke nou gen omega 3, li pa bezwen fatige kò l, paske nou konnen jan lè w rive deyò, w ap wè ou rive deyò a, yon bagay lak natirèl, w ap wè je w fè yon lòt mouvman lè l antre nan solèy la. So, mezanmi m yo, mete omega 3 nan sa n ap manje. Manje manje ki gen omega 3 ladan l nan lis mwen sot ba nou yo, oubyen pran sipleman omega 3 paske li enpòtan pou nou genyen l. Pa vre? Nou pa ka fonksyone san li paske sitou je w se yon bagay ki trè, trè enpòtan. E youn nan bagay li fè pou je w ki fè li m renmen l anpil nan sans sa, se paske li fè, tankou w konn wè gen moun je yo vin tèlman. Alò, se pa joure m ap joure, se je yo vin chèch paske yo vin manke yon likid ki ta dwe nan je yo. Men yon moun ki pran ase omega 3 ki gen ase nan sistèm ni, je l ap genyen ase librikasyon ladan l, l ap gen ase likid ladan l pou ede l nan sans sa pou je l pa chèch. Paske gen moun, si tèlman je moun nan vin dry, li sèch, se fòk li toujou ap mete yon ti drop nan je a, ou konprann, tretman pou si tèlman je a vin dry. So, nou pa bezwen nan tout bagay sa yo. An nou mete omega nan sa n ap manje, an nou manje bagay ki gen omega oubyen pran supplement la. Lòt bagay omega bon pou li anpil, li konbat enflamasyon nan kò nou, paske nou konnen pafwa nou gen moun ki gen swelling oubyen pye yo anfle, jenou yo konn anfle, ou konprann, tout jan de bagay sa yo. So omega li redui enflamasyon yo nan kò nou. So se sa k fè, ou wè, se yon bagay ki enpòtan. So m pa bezwen menm pede di w sa, ou konnen apati de jodi a, ou pral ajoute omega 3 nan manje w, bagay ki gen omega 3 nan manje w, e w ap fè si ke, si w pa manje yo souvan ase, w ap fè si ke ou mete supplement la, ou achte supplement la pou kapab genyen l. Omega 3, lòt bagay li fè ankò ki trè, trè, trè bon pou nou, se ke li netwaye liver nou, li retire yon seri de fat, yon seri de grès ki ta dwe rete nan liver nou. Lè w pran omega 3, li retire anpil ladan yo, ou konprann? So, mezanmi m yo, sa se pa, gen moun ki panse lè m di sa, li ka di, oh, entèl bwè anpil kleren, ban m voye l al pran omega 3. Non, se pa pou sa. Men se pou retire grès yo, paske si m di sa, ou ka panse, oh, l ap detox. Non, se pa li sa. Men omega 3 ap retire vye fat ki pa ta dwe akimile nan liver a, nan liver w, l ap retire l. So, pou pa genyen pwoblèm, ajoute omega 3 kòm siplemantè nan vi w, paske li enpòtan. Paske lè l retire yo, li ede enzyme nan vin avèk yon bon level, li regilarite fat la ki k ap kouri nan venn ou, ou konprann, so ou p ap gen clog yo jan w te gen yo avan. Se sa k fè gen moun ki fè, yon moun ki fè kolestewòl, li t ap enpòtan pou mete omega 3 nan bagay ke w ap pran chak jou kòm bagay siplemantè. Paske omega 3, se sa nèt. Se sa nèt. Bon, moun ki ansent yo di li enpòtan pou yo ta pran omega 3 pandan l ansent la, paske li ap ede timoun nan pou devlope e brain ni, sèvo l pou ka genyen yon nervous system, you know, the whole system nan brain nan pou l ka byen devlope. Yo ankouraje moun lè yo ansent pou pran omega 3, paske se yon bagay ki esansyèl. So, pa egzanp, ou ka di, bon, ki valè pou ta pran? Pa egzanp, si w ta yon moun gason e ou ta gen laj de 19 a 50 an, ou ka pran 1.6 gram. Si ou ta yon fi nan menm laj sa, de 19 a 50, ou ka pran 1 gram, 1.1 gram pa jou. Si ou gen 51 ou plis, 1.6 la, avèk, se menm doz la ou kontinye pran chak jou, san ou pa pèdi yon jou, paske ou bezwen pou level ou a rete e nan sistèm ou, pou l pa desann. Lòt bagay, so, pa bliye sa m di w la, si w pa renmen pran grenn, ou ka manje, fè si ke ou manje aransò, aransèl, yo ka gen twòp sèl, ou pa vle fè sa, ou ka manje sardin, pa gen twòp sèl, ou ka manje somon an, sa yo, yo pa gen twòp sèl ladan yo, ou ka fè l konsa, oubyen tou ou ka di, bon, m ap just al achte bagay tankou flaxseed oil, lwil flaxseed la, ou ka di w ap pran yon ti kiyè pa jou, w ap jwenn ase ladan. Gen sa k rele chia seed la, w ap jwenn li ladan tou. Walnuts la, w ap jwenn li ladan. So, mezanmi m yo, ajoute jan de bagay sa yo, epi n ap sezi wè jan nou vini, pa egzanp, si kolestewòl ou te wo, si w pran omega 3, ou ta sezi wè jan li ka desann kolestewòl la pou ou, akote de medikaman. So, sonje si w ap pran yon bagay sipleman, ou pa sèlman, ou pa retire kò w nan medikaman ke doktè mete w yo. Se yon bagay siplemantè w ap pran. So, sa vle di se yon bagay on top of what you taking. So, kontinye pran remèd doktè yo epi ou pran supplement ou epi w ap wè mirak ap fèt. So, mezanmi m yo, fè si ke nou ajoute bagay sa nan meni nou. E m pa pè di w ke mwen menm mwen vann omega 3, men sa m vann nan li menm se yon pwodui natirèl li ye, li soti South Korea, li pa gen anpil bagay yo ki nan lòt, w ap jwenn yo sou counter, w ap jwenn yo tout kote, men m garanti w, yo pa gen menm efè, yo pa menm bagay avèk supplement sa ke mwen menm mwen vann nan. So, m ankouraje w si w ap pran youn, eseye pran yon bagay ki natirèl, yon bagay ki pa gen ekstra, ou pa bezwen anyen ekstra nan kò w ke sèlman bagay natirèl. So, mezanmi m yo, omega 3 redui pwoblèm kè, li konbat enflamasyon, li retire vye grès ki nan liver nou. So, omega 3 nou ka jwenn li tou, mwen di nou, nan pwason, nan fish, nan sadin, nan jan de bagay sa, walnuts, chia, e nan flaxseed oil, tout jan de bagay sa yo. So, fè si ke nou jwenn yo pou nou kapab ajoute jan de bagay sa yo pou nou kapab rete an trè, trè bòn sante, paske nou konnen rèv nou se pou nou rete an sante toutan. Nou konnen deja, nou pa janm fini videyo nou pou nou pa fè yon ti koze sou sa k ap pase sou zafè kowonaviris la kounye la. So, moun mwen yo, m ap ankouraje nou, si ou te konn ap mòde lage, m ankouraje w kounye a pou mete pou vini pi, kòman m ta di, pi be more aware, pi alert, paske bagay yo vin plis ke jamè. E kounye a, sa ki pi rèd la, se ke yo jwenn nouvo strain ki genyen an, ki genyen, ou sonje m te di w ki lè sa ke kowona fè pitit, pitit li a pi move pase l. So, dapre sa yo di an UK, ke pitit kowona fè a, li vin pi mal paske li menm yo panse ke yo wè, reyalize ke li tiye moun pi rapid pase premye a. So, mezanmi, nou pa ka jwe a bagay serye. Lè w al yon kote, kouvri nen w, kouvri bouch ou, tanpri, lave men w avan w manje, avan w manyen figi w, avan w fè okenn bagay, fè si ke ou fè bagay sa yo, paske nou ta renmen pou rete an trè bòn sante. Se te zanmi w, Miss Meprina ki te avèk ou, Miss MJ, Miss Meprina, m pran tou lè de. Mwen renmen w, m apresye w, mèsi anpil tout moun ki abòne e mèsi anpil ou menm ki potko abòne, ki pral abòne. M swete w fè sa pou nou. E Bondye beni tout moun, pase yon trè trè bòn, kèlkeswa sa w pral pase a, si se aswè, lajounen, m pa konnen, but Bondye beni nou, epi n ap wè nan yon lòt videyo.